Ane 2020 an mete anprent li sou syèk sa pou nou pa janm bliye l. Si nou te ka fè bak oubyen sote l, m pa kwè gen yon abitan sou planèt la ki t ap ezite, jis pou n pa t rankontre ak pandemi kowonaviris la. Men fòk nou konprann byen se pa premye fwa mond lan ap konnen gwo epidemi ki voye anpil moun fè vwèl pou peyi san chapo. Depi lè lòm te kòmanse òganize li pou l fòme sosyete, ebyen epidemi ki se seri maladi ki frape anpil moun ou bèt epi ki ka transfòme an pandemi te gentan pran plas li pou l di wi mwen nan sosyete a. Sifilis, pès, kolera, grip, yon latriye epidemi ki pa janm rate okazyon pou simen latwoublay sou tè a. Ebyen nan ti videyo sa nou pral wè ansanm 6 nan epidemi ki fè plis dega sou moun nan mond lan avan kowonaviris la. Twazyèm vag kolera. Si w di yon Ayisyen kolera, rapid vit l ap di w minista, paske se siyati kolera ki kòmanse an Azi nan ane 1800 yo, men yo pa t neglije an 2010 pou yo te pataje l avèk nou. Ebyen, kolera se sa. Ebyen wi, paske se sa k rive w jiskaske w pa gen dlo nan kò w ankò. Sa k mete w nan eta sa se yon bakteri ki rele Vibrio cholerae ou pa menm ka wè ak de je w. Ou pran l swa nan manje oubyen dlo ki kontamine. Nan istwa mond lan, kolera pase 7 fwa, kidonk 7 vag. Men fanmi, twazyèm vag la ki pase nan mond lan soti 1840 pou rive 1860, li touye plis pase 2 milyon moun. Pès Antonin. Nou dakò pès Antonin lan te yon epidemi, men di l te yon pès, la a gen ti pwoblèm. Men poukisa? Maladi sa pase lontan lontan, nan ane 165 yo, bagay lè ansyen Wòm t ap dirije mond lan. Nan epòk sa yo, depi yon maladi tonbe frape moun, yo pa bezwen konnen, li rele pès. Pou pès Antonin lan, yo pa vrèman konnen ki sa l te ye, men gen sous ki fè konnen se te yon epidemi varyòl. Varyòl ki li menm se sa a. Men bòn nouvèl, maladi sa yo elimine l nan mond lan gras ak vaksen. Men fanmi, lè l te la, li te konn fè lapli tonbe san tan pa mare. Ebyen sa yo te rele pès Antonin lan sou pasaj li, li te touye 5 a 10 milyon moun. Yon ti fyèv, bouton leve sou ou, epi. Sida. Si m di epidemi, m di sida, ou ka di a, sida. Epoutan maladi sa touye anpil, anpil moun. Depi lè yo te dekouvri l an 1981 pou jis rive kounye a, se plis pase 30 milyon moun ke l voye mouche lanmò al vizite. E sa k konplike ak sida a, jiskaprezan yo poko jwenn vaksen pou li, menm si gen esè medikaman k ap fèt. E sa k pi komik lan, sida pa gen sentom karakteristik. Depi VIH la parèt ki se viris ki bay sida a, li jis kraze sistèm iminitè w plat epi li lage baryè lib. Kounye a, nenpòt ti grip ki vini, epi w sou fas. Pa egzanp, yon moun ki fè sida pa gen twòp chans pou l sove anba kowonaviris lan, paske w pa gen defans. Pès Jistinyen. Pou m pale de pès Jistinyen, fòk mwen pale de pès pou kont li, ki se yon maladi yon bakteri ki rele Yersinia pestis bay. Ou pran l pi souvan lè yon rat mòde w oubyen yon pis pike w. Fyèv, tèt vire, boul leve sou kò, si w pa trete aprè 7 jou. Pès Jistinyen an pase nan ane 541 avan Jezi Kris te vin sou tè a. Li pote non Jistinyen paske l te frape yo dirijan yon grann pwisans nan epòk la ki se te Jistinyen Legran. Jis imajine ki non kowonaviris la ap genyen si l ta manyen manm tòg sa. Lè epidemi sa te rive nan pik li, nan kapital Anpi Bizanten ki se grann pwisans nan epòk la, se 10,000 moun chak jou ki te mouri. E lè epidemi sa te fin pase, se 25 milyon moun ki te mouri. E n ka di 50 milyon si n konsidere chak fwa maladi sa te tounen. Grip espanyòl. Menm si nou wè l gen nasyonalite espanyòl, grip sa te kòmanse an Chin. Konnen byen se pa jodi a epidemi ap pote etikèt chinwa. Aprè sa, l te pran direksyon Etazini avèk sòlda ki t ap rantre lakay yo. Epidemi sa te pase nan lane 1918 pou rive 1919. Nou wè pou grenn ane sa, li kontamine plis pase yon milya moun. M ap raple nou, te gen 2 milya moun nan mond lan nan epòk sa. E nan grenn milya sa, li voye ale nan peyi san chapo 50 a 100 milyon moun. Grip, tèt fè mal, kò fè mal, epi. Nou gentan konprann. Pès nwa. Pès nwa se yon epidemi ki te pase nan mond lan soti 1347 pou rive 1352. Jan nou te wè l pou pès Jistinyen an, se menm bakteri Yersinia pestis la ki bay li. Depi maladi sa te gentan rantre lakay ou l chita, aprè se rete ou rete ou wè yon moun konsa k ap parèt sou ou. Ebyen se te mask sa yo medsen ki te konn swanye moun ke maladi sa te touche te konn mete. Rezon an, yo te panse se movèz odè moun ki malad la ap degaje ki transmèt maladi a bay lòt moun. Yo pa t konnen si te yon bakteri ki te bay li. Bon, lasyans nan ane 1300, nou ka konprann. Nan 5 lane, daprè anpil istoryen, maladi sa detwi mwatye popilasyon Ewòp, kote l touye ant 75 a 200 milyon moun. Nou imajine sa? Tout yon kontinan pèdi mwatye nan popilasyon l akoz de yon ti bèt. Kidonk, nou wè, kowonaviris lan pa premye maladi k ap fè mond lan konnen moman fè nwa nan istwa li. Pou jounen jodi a, avèk nivo avansman lasyans, nou espere nan pa twò lontan y ap jwenn yon vaksen pou konbat kowonaviris la. Konsa, li p ap pran plas youn nan maladi sa yo nou sot site a nan touye anpil moun. Men, annatandan yo jwenn vaksen sa, n ap kontinye aplike prensip yo k ap anpeche nou pran oubyen bay maladi sa. Peace!